Bonswa tout moun, se yon plezi. Jodi an, ankò yon fwa, m swete nou tout bòn fèt. E n ap pase fèt dè mè. E si jodi an nou la, nou ta sipoze gen 10 moun ki la, 10 manman. W ap gade la, w ap wè nou gen 10 kado. E se gras a Frandy Show. Nou di mèsi a Chouba ki ban nou espas la. Nou di mèsi a mon homme Jules, kameraman nou. E se youn nan moun k ap ede nou avanse avèk emisyon an. Nou di mèsi osi a Kesnel Pierre, mèsi a Ernest Pierre, mèsi a Mèt Hérault Nava, mèsi a Eden Pharma, ansanm de moun ki kontribye jodi an ke nou pral gen chans pou ke nou kapab fè pataj sa ansanm avèk nou. Nou di mèsi osi a Baz Alpha, yon gwoup jèn ki wè ide a, yo wè jeni a, yo pataje ide a. Ebyen jodi a ou kontribiye pou ke nou kapab fè jès sa. Fèt dè mè se yon fèt ki ta sipoze fete chak jou. Men se youn nan rezon ki koz dèfwa nou jwenn anpil moun trè ipokrit, y ap manke manman w dega chak jou, epi kan lè yo di an deman 2 me, se lè sa pou moun manman koute frè. Se yon ipokrizi. Pi souvan nou jwenn sa bò kote medam yo. Gen kote mesye yo, men pi souvan se ti medam yo lè yo pa renmen manman yo pa sa. Men nou menm, fèt manman se yon fèt ki ta sipoze fete chak jou. Mwen menm, menm si m pa te wè manman m jodi a, m ap di fè pase men nan manman chak jou. Abitye, e pa jodi an. Alò, nou pral fè yon jès ansanm avèk nou. M deside fè sa, se yon 4 jou avan, se 25 ke m deside pou m fè sa. Kòm Frandy Show li menm nou gen yon ekip moun epi nou fèmen manda nou, piti jeni ap fè jès. M pa vin la pou ban nou gwo kado. Men m ban nou m fè yon jès ansanm avèk nou, lè nou ap itilize, lòske nou ap itilize kado a, n ap sonje Frandy Show. Sa se sa m fè pou fè nou konsa. Se yon jès ke nou fè ansanm avèk nou. Se yon jès ke nou fè ansanm avèk nou. Nou pa wè bay gwo kado ak nou te kòm abitye fè deja. Lòt ane a se diri nou te ba moun, ti demi sak diri, lwil. Men nou vin wè nan anpil moun li pa reprezante yon kado. Paske yon kado se yon bagay ou gen yon kote detanzantan w ap pran. Lòt ane nou te ba moun demi sak diri, nou te ba yo lwil, nou te ba yo sik. Yon semèn sa ka fini. Ane sa nou twouve nou jere yon lòt fason, kote nou gen yon lòt bagay. Nou pral ban nou kado a, nou pral fè foto ansanm. Alò pou ke nou kapab sonje Frandy Show. Frandy Show se yon platfòm ki genyen sou entènèt la. Si nou fè yon moun ki nou ta bezwen fè de boulot, a rele nou, gradyasyon, pou maryaj, nou ka rele nou, epi n ap vin ba w sèvis. Nou pa chè. Nou ka abòde avèk kèlkeswa moun. Ankò yon fwa, m swete nou bòn fèt. Mwen di nou mèsi. M di nou si tout fwa nou la, se gras a Chouba ki ban nou espas la, pa bliye nou la. Se gras a l n ap travay ansanm avèk yo. Paske yo wè sa n ap fè a se yon bagay ki pozitif. Se gras a Chouba, gras a Eden Pharma, gras a Monòm Jules, gras a Kesnel Pierre, gras a Ernest Pierre, gras a Baz Lufa, oubyen staff Lufa depi Ti. Ankò lòt fwa nou pral pataje ansanm, nou pral fè foto avèl, epi nou fini. Mèsi bokou. M pa konn si nan nou gen nou vle pote, nou vle fè yon ti pale, m pa konn, sa depan de nou. Si nou ta vle pase kèk mo nan okazyon, pa gen pwoblèm, nou pa vle. Pa gen nan k ap di anyen? Nou pap di anyen? Nou pap di anyen, senpleman nou remèsye paske w chwazi nou kòm manm nan sosyete a. Dakò. Piti kon l ye, epi n ap toujou chonje w. Dakò, mèsi bokou. Ah wi, dakò. W ap vin avan mwen. a, se yon plezi jodi a pou ke m swete nou tout manman ki la bòn fèt. E m te gen reyinyon ansanm avèk li, nou gen rankont paske se kado. Paske la se yon espas magouy. Sa vle di ofri la, si tout fwa ofri la, li sipoze vin a 4 è, 4 è 15, 20 la sipoze kite deyò. Nou kòmanse a 4 è 15, nou menm nou an reta, nou pa gen moun ki vini. Alò, si tout fwa nou la jodi a, se gras a Frandy Show. Frandy Show se yon platfòm ki sou rezo sosyo, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Kote nou la pou ke nou kapab familyarize nou avèk moun ki nan depatman an, avèk moun ki nan peyi an. Se youn nan rezon ki koz m pran desizyon sa, se apati de 25 ki sot pase a. 25, m te di ke fòk m ofri omwen 20 manman kado nan emisyon an, kòm moun ki abitye tande nou. E se si nou te fè sa vrèman vre. Bon, mèt chita la. Alo, bonswa. Nou menm se yon relijyon nou ye, e nou deja gen nan kote nan legliz nou ba nou kado osi. Depi 4 è nou ta sipoze ale. E nou pou fè osi nou pral lave aswè. Si nou gen lanmò, nou gen gradyasyon, nou gen anivèsè, nou ta bezwen fè lemonn wè nou, kontakte Frandy Show pou ke nou kapab fè sa pou nou. Alò nou menm, nou bay kado a. Kado ke nou bay la, nou pa bay yon kado de gran anvègì. Men tou senpleman nou bay yon kado ki di yon siy. Ou menm ki pa t gen chans, ki kapab fete yon fèt konsa konsa, men nou menm nou vle pou nou kapab fè w santi sant fèt la. Lò talè nou te ba moun yo diri, nou te ba yo lwil, nou te ba yo sik, farin, ane sa m chanje. Lè m ba w moun depi sak diri, apre 15 jou, diri a gentan fini. Ou pa gen kilti vre. Men ane sa m poko souvni. A chak fwa w gade w ap wè se Frandy Show. Malgre piti oubyen a nenpòt jan ye, w ap sonje Frandy Show. Nou menm nou la se gras a Chouba ki ban nou espas la. Mèsi a Don Jules Pierre, mèsi a Mèt Ernest Pierre, mèsi a Kesnel Pierre, mèsi osi a Eden Fama, mèsi a Baz Nefas. Baz Nefas se yon bout jèn di kote de Timòl ki konn sa ke n ap fè a, li konn sa trè byen, li kontribye pou ke nou kapab fè sa n ap fè a. Alò, nou pral ofri w kado a, mwen di l se yon siy ke l ye. Nou ka wè granmaten yon gwo grann bagay, men sa piti jan gen siyifi anpil bagay. M pral pran nou pral fè yon foto ansanm, ansanm avè m, epi aprè nou tout n ap fè yon foto, jis pou ke nou kapab mete nan achiv nou. Paske Frandy Show nou gen achiv nou. Se Facebook, Instagram, YouTube. Alò m pa kwè sa gen pèsonn. Si gen nan nou la ki ta vle swete yon bagay, pandan fèt bèbè a, m pa konnen, l ap se de ou twa si tout fwa nou vle di kèk choz. Pa gen moun k ap pale? Bon, sa vle di vrèman vre, bon, nou p ap twò rete, e n ap kòmanse. E yo toujou di lè moun nan fòk toujou an priyorite, n ap kòmanse avèk demwazèl sa. N ap bay kado a, epi n ap fè foto ansanm, epi aprè nou tout fin resevwa, n ap fè foto ansanm. Dakò, mèsi.